Dja. Non, m pa fè w wont. Ou mèt rele m apre sa. M ap vin ouvè pou ou oubyen. Vin lakay la, w a frape. Ou konn kay la. Ebyen oke. Dja, bye. Jan m t ap tann apèl sa la. Mezanmi, oh. Hey, manman. Hey. Mwen, gwo. Bèl wap, bèl wap. Ah, ou konnen, ou konnen, ou konnen. Tèt chaje. Ça va? Soraya. Ça va, bonsoir. Se Romain. Romain. Soraya. Kòman w ye? Mwen byen, e ou menm? M anfòm wi. So moun yo t ap pale m de ou lontan wi. E vre? E m wè foto a. Oh, li te montre w foto m? Wi, li te montre m foto w, li te di m se zanmi m. Ok. Se pou la premye fwa mwen menm mwen wè w. Li pa t ko montre m foto w, men li te toujou ap pale m de ou menm e misye se bon zanmi m li ye. Ah wi, bon zanmi. Sa se zanmi m 100%. Tande, bon bagay. Sa se bèl ti bagay wi, ou sot pale m de li a vrèman. Bon zanmi m. E m byen kontan, jodi a misye mennen m lakay ou paske nou te lakay yon zanmi la epi l di l pral rele w, li wè si w lakay ou. Ah ok, nou pap chita? N ap chita paske. Chita, chita. Mwen moun kay Chita. Kay prèske pou a 75% yo, wè. Ou mèt chita. Ou pap chita Sobrino? Ou mèt wè poze w la. Mwen mèt chita lòt bò cheri. Aprè sa kòman w ye? Kòman w di m non w rele ankò? Romain. Romain, ah ok. E ou menm non pa w se? Soraya, Soraya. Soraya. Sa vrèman ra pou jwenn wi. Soraya. Sa vrèman ra. Apre sa, kòman w ye? Bon. Sa pral tounen granmoun. Sa pral tounen gong an Ayiti paske tout timoun an Ayiti se gong yo ye. Granmoun, kote w soti ak pawòl sa yo menm? Men se pa mwen menm non kòmandan, se Ayiti ki di mwen sa. Men kounye a la m bezwen fò arete Ayiti. Granmoun, ou kwè m sanble ak jwèt? Kòman jwèt la, kòmandan? Ou rele m nan telefòn di w bezwen m ijan. Wi kòmandan, se pou fè yon manda m ap fè dèyè Ayiti wi. Fò arete Ayiti pou m konnen kòman timoun yo fè pa vle fèt Ayiti. Ti medam yo tout nèt tonbe an pèdisyon. An pèdisyon tout tonbe nèt. Timoun yo di m, yo fè sèman bon yo gen youn ki di m tonnè kraze li pa fèt Ayiti. Granmoun, ban m di w yon pawòl. Tèt ou kòmanse pati oubyen sa k nan tèt ou? Non, tèt mwen nan kò m ye, kòmandan. Bon, ou pa ka di w pa lage timoun ki nan vant moun, di yo p ap fèt paske y ap tounen gang. Kisa k gang nan? Gang nan se tankou bann chimè yo, ou pa wè tout timoun ki fèt Ayiti se chimè yo ye, y ap touye moun, kidnape moun, kòmandan. Se sa ki gong nan? Wi se gong, gong. E pa gong yo di gen moun, gang. Ah, kòman kòmandan? Gang. Gang, gang. Gang. M pa tande byen kòmandan, ban m bagay la byen. Granmoun, yo pa di gong, se gang. Ou tande byen? Ah, gang, gang yo di Ayiti. Wi. Ok kòmandan, pa gen pwoblèm. Anben timoun yo ap tonbe nan gang kounya. Men, kote w jwenn nimewo telefòn timoun sa yo pale avè w la? Non kòmandan, ou konnen yo toujou, Ayiti toujou rele mwen, se Ayisyen m ye, Ayisyen yo toujou rele mwen. Ayiti toujou rele w? Wi, toujou rele mwen, wi, rele m pale avè l la menm. Nan ki telefòn Ayiti rele w? Sa nan sa. Monchè mwen vrèman paske m pa ka fin di w byen lè w wè ke ou nan yon kay w ap viv pou kò w e se madanm misye sèlman ki toujou ap fè ti manje pou mwen pa bon e pa sèl manje a ki enterese m men gen lòt bagay toujou ki plis enterese m e se laj k ap monte e se pa sòti l ap sòti bon sa vrèman fè mal epi misye menm kè l touche pou mwen menm tou. Jis li di m li gon ti zanmi l, e sa m panse de li, epi annapre l fin ap pale m de li, men m pa gen foto l men. Sa li pa t montre foto m, mwen li montre m foto w. Bon, ou konnen li kapab fè sa, men si l montre m foto a, paske mwen se yon nèg ki gen kè cho, m t ap gentan tou prèt m di l menm kote a mennen m lakay ou, e m vini vrèman vre m byen kontan wè w. Mwen menm tou m byen kontan wè w wi. Bon, e vrèman mwen se yon moun. Fason m fasil e m pa si tèlman trè dwòl. E m bezwen yon moun tou nan sans mwen e fòk ou kapab nan sans mwen tou cheri. Paske nan vi si w wè w avèk yon moun li pa ka konprann ou, ou menm ou pa konprann li, la pa gen yon fwaye. Men yon fwaye sa k jere yon fwaye. E menm lè ke pa gen timoun nan fwaye a men se mari, madanm ki pou jere fwaye a. E sa sèlman. E bon, M panse ke la kote nou ye la kay sa se kay ou. Wi, lakay mwen wi. E la w rete? La m rete. M pa konnen si. M kontan wè w wi. Mwen menm tou cheri. M byen kontan. E konbyen ane ou genyen? 24 an. 24, oh! M granmoun pase w cheri. Tande l piti andedan l. Ou tande l piti andedan l. Ki sèl sa m pa ka wè menm tande l piti. Granmoun, on lè konsa w ap fè m arete w wi. Anben kòmandan pa arete m non, anben sa w di kòmandan w pa arete Ayiti bon. Ou pa ka di m arete Ayiti, Ayiti yon peyi li ye, li gon moun. Anben kòmandan ou pa kòmandan, si w pa ka arete Ayiti ou pa kòmandan. Se kòmandan w ye, ou pa kòmandan Ayiti. Ou pa ka kòmandan Ayiti non kòmandan. Granmoun, kisa w merite menm? E kisa w ka, sa w fè kòmandan? Ou vle m arete w? Ou arete m, kòman w pa arete m nan? Bon, ou pa ka voye m arete Ayiti ki yon peyi. Ebyen tout nèg k ap arete Ayiti yo, kisa yo ye? Moun yo p ap arete Ayiti, y ap arete moun k ap fè dezòd ann Ayiti. Ah, se konsa bagay la ye. Wi. An ou pa kòmandan, ou pa ka polis kòmandan. Ou pa ka polis. Ou pa ka polis. Ou bon pot zam nan pou mwen? M pa bezwen pote zam. An mwen mèt alè w. Mèt alè w. Hey, granmoun, kòman w pale avè m konsa? Non kòmandan, m pa di w anyen non, men sa vle di ke m ba w rezon an kòmandan. Gade, apre de jodi a granmoun, pa rele m pou bagay sa ankò tande. Ok, kòmandan. Gade, lè w gon bagay serye pou rele m, pou di m wa di m li. Men ti gonm yo ka Ayiti a, kisa w ap fè avè yo menm? Ti gonm? Wi, kòmandan. Pa gen ti gonm ann Ayiti, granmoun. Pa gen ti gonm ann Ayiti. Kisa genyen, kòmandan? Ok, gen moun ann Ayiti. Moun yo, kisa w ap fè ansanm avè yo? Moun yo, yo dwa viv, yo nan peyi yo. Men timoun yo pa vle fèt ann Ayiti a. Ah bon, sa e w ak timoun yo konnen, a e pwoblèm pa w granmoun. Anben ok, pa gen pwoblèm kòmandan, m konprann bagay la kounya. M te manke, ou konnen m kòmanse granmoun. Ou konnen. Antouka granmoun, e m wè menm ou kòmanse ale wi. Wi granmoun, sa vle di ke m pa konnen, sa vle di ou konnen an menm tan tou m bezwen kèk ti travay. E an palan de sa, m gen yon patnè m ki bezwen 2 moun pou travay wi. Oh, gen moun pou bezwen moun pou travay? Wi, men pandan m wè tèt ou kòmanse ale la, ou p ap ka travay granmoun. Non, kòmandan. Ah, m ale, ou p ap ka travay. Non, poko ale kòmandan, silvouplè. Sa vle di sou biwo m bezwen travay. Sou biwo? Wi, kòmandan. Kote ki vann sigarèt, epi m ap ekri kòmandan. Sa vle di fò w fimen sigarèt moun yo? Non, m pa fimen kòmandan, m ap achake pòch lajan nan pòch an wi. E, gade, m gen yon patnè m ki rele Zobrino. Misye bezwen 2 moun pou travay. Kòman w di rele Djokanno? Granmoun, avan w pale, il fok ou tande. Ah ok kòmandan, ou mèt pale. Sa vle di m rekonèt yon vwazen k rele Djokanno, m panse se vwazen an. E pa Djokanno m di w, Zobrino. Wi, vrèman cheri, ou menm ki kote ou ye Ayiti? Moun Latibonit e ou menm? Èske soti menm kote ansanm avè m? Mwen se moun Sen Michèl de Latalay. Ah ok. A ki ane ou vin isit? 2016. 2016, waw. Genlè se Bondye ki voye m la, paske vrèman sa fè m plezi, mwen se, m vin an 2016 vrèman isit tou. Ah bon? Vrèman, vrèman. Men e kòman w konpòte nan peyi a? Pa mal non, travay, fatig, anyen ankò m pa wè. Fatig, ok. Yon sèl bagay ou te manke nan vi w. Menm jan avè m. Ou ta di te konn. Ban m di w, genlè mwen. Lè l ap pale m de ou a, l montre m foto l alafen. M pa t ka tann non m de ou a. Pase m? Plis ke sa cheri. Mwen menm plis ke sa, ke sa w di a. Cheri, m byen kontan paske genlè jou sa jodi, jounen jodi a se pou nou menm li ye. Epi nou soti menm kote, nou vini menm ane, epi nou prèske gen menm timoun tou. Cheri, fon ti kanpe m wè wi, fon ti kanpe m wè. Ou vrèman bèl bebe. Waw. Fon ti vire cheri. Waw. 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 Sa e vrèman pou pa m nan. Waw cheri. Oh. Vini chita sou mwen cheri. Vini chita sou mwen pito. Waw gad. Se kòmsi ou peze menm jan avè m. Waw bebe. Ay wap fè m ri. Cheri. Anfòm cheri. M vrèman. E papa di anyen Sobrino. Bon, ou konnen, m lakay mwen, kay pou mwen Soraya. Bon, m te jis vini avè zanmi m nan pou te wè l paske m wè genlè tèt ou t ap pati pou te wè l. John, se pou pran m la menn. Chita, chita menm. Oh ok Zobrino, pale mwen non. Ou tande, misye rele Zobrino. M ap ba w direksyon misye. Wi kòmandan. Ou mèt ale nan Atahualpa. Ok wi kòmandan. 16 22. Ok kòmandan. E lè w rive la, w ap toka trim ble a. Ok kòmandan. Epi l ap ouvè pou ou, w ap di se. Sa k trim ble a kòmandan? W ap gade, lè w rive nan kay la, w ap wè gen yon ti bouton blan. Ou tande, w ap wè gen yon ti bouton blan, epi w ap peze l, epi l ap sonnen anndan. epi Zobrino ap vin wè w. Ah ok, men m ap foure dwèt an m ladan l oblije m gade l. Depi m gade l l ap sonnen, ok kòmandan, ok. M gentan konn bagay yo, depi m gade l l ap sonnen. Granmoun, ok, se abitye frape pòt, se sa w konn fè. Lè w rive w ap frape pòt la, w ap di Zobrino se mwen menm ki voye w. Ok, kòm, men sa vle di. Si w jwenn yon lòt moun tou, w a pale avè l. Ah men m gon patnè lakay la, e zanman m ye wi, kokobe. Lòt di bare m, lòt bay manke touye mwen, men m ap pa lakay, m bezwen travay tou. Granmoun, Zobrino pa bezwen kokobe. Non se nwen sa wi, yon ti nèg men watè wi. Men l bezwen travay, travay ti pase wi. Ah, ebyen ok, depi w konnen se yon moun ki ka travay, ou mèt ale avè l. Enben ok, men lòt jou m jwenn avè l, m konn se yon espedisyon, e sa fè m pa gentan touye tèt an. Yon moun, ebyen ou pa rekonèt li granmoun? M rekonèt li men se zanmi li fin zanman wi, m konn se yon espedisyon, li di m non se pa espedisyon li ye, se yon ranvwa. Granmoun, m konnen nou malfektè anpil, pinga w mennen espedisyon bay Zobrino lòt bò a non. Non kòmandan, pa gen pwoblèm. Men ok, m ap frape pòt la. 16 22 kòmandan. Wi. Ok kòmandan, pa gen pwoblèm non kòmandan. Dakò. Ok kòmandan. Anpil respè wi kòmandan. Ok. Ok kòmandan. Stop. Alo. Granmoun sa yo menm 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 lè w wè yo konsa, yo deregle, yo vin pèdi kontwòl tèt yo. Kèt mesye. Non m pa mare non. Ebyen banm pye sou, banm pye sou. Paske ou deja pa m kounye a wi. Ah wi? Waw. Zobrino, sa w panse de mwen la? M alèz la wi. Bon w konnen depi w avè m ou pap pa alèz. Gade yon gwo moun lage nan men w. Hein? Yon bèl Soraya. Kounye a m nan men moun pa m nan. Zobrino pa moun a fòl non. Ah, atansyon cheri, ban m di w yon pawòl. Fòk mwen di w sa tou paske mwen ki jan de moun m ye, mwen se yon nèg ki jalou anpil. Vrèman? M jalou anpil cheri. Paske kè m piti anpil. Ah bon? Ou gen dwa chita la epi m wè w ap pale ansanm avèk moun, m tou prè fòk ou ta di m kisa w ap di. Ou konprann? Paske kè m piti anpil. Yow man, ou konnen m felisite w anpil frè m. Se moun sa yo m t ap chache yo frè m. Dayè m fin gen pa m nan. Pa gen cho, pa gen cho. Degaje w. Cheri, w ap ri bebe. Non, m pa ri non. Ou konnen konsa m ye. M renmen ri. Cheri, wè misye e bon patnè m li ye. Mwen avè l nou rete nan menm kay. Wi, li di m sa, li di m tout bagay. Li esplike w tout bagay. Kòman m sèvi, kòman m viv, ki jan de moun mwen ye, m panse ke w konn tout bagay. M konn tout bagay. Ebyen ok cheri, bon. Jodi a la m byen kontan misye mennen m lakay ou e ou resevwa m byen. E mwen menm tou m santi s on jwa pou mwen jodi a paske m parèt la w byen resevwa m, ou pa fè m malonèt. E s on bèl bagay, on reyèl plezi. Ok. Men sof ke w konnen l ap ta. M kontan wè w. Rete non cheri. Demen si Dye vle. Ben ok dakò. Men fò m gen nimewo w cheri kounya e pa m wi madanm mwen w ye m gen nimewo w fò m gen kontak ou. Ebyen ok met nimewo la. Banm met nimewo m la pou ou. Ya. Ki non w ap met sou li pou mwen? Mete sa, mete sa k fè w plezi. Paske. Ebyen ok. Oh, madanm mwen bèl anpil. Cheri. Waw, cheri. Waw. Vrèman bèl cheri. Se. Ebyen ok, n ap pale. Cheri. E sèl ou menm ki pi bèl wi nan mond lan.